yo touye nèg yo. Bondye, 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 papa. Ay, anmwey! M panse ke nou tout konnen ti dam sa, ti dam sa ki se youn nan sòsyè yo, li rele Jessie, ki ap fè yon enòbleman travay ki pa bon. M panse ke nou kapab jije nesesè kisa ki pral pase la a antre yo de a la a. Konnen te gen diskisyon, nou poko konnen kisa ki pral pase. Men yo pral rankontre la a. Hey, Limena, avanse. Avanse. Ou tande? Poukisa la a? M bezwen w avanse sou mwen. Bezwen m, kòm abitid? Hey, gad de kaki, mesye. Bon, bon, e kaki. Demwazèl, avanse, m bezwen w. Ou bezwen m? Wi, m bezwen w. Men mwen, m ap tande w. Avanse. Avanse pou kisa? Pale la, m ap tande w. Avan tou, bonswa. Bonswa, demwazèl. Apa m tande w ap mache a nonm, ou di, o wi, se malfektè m ye, m konn vole lougawou. M konn anpeche w dòmi? Epa, apa w tande non. Di wi, mwen se sa. He, gade w kaka m ye. Mete tès sou li. M t ap gentan voye tès sou li, cheri. Ou ka ban m eksplikasyon sa a, silvouplè? M pa bezwen eksplikasyon lan menm. So, ou konn kisa w ye deja, e pa mwen pou vin poze kesyon. Gad figi azizwèl la. Se machwè non, madam. Gad eta l. Hey! Humm. Ou fin pale? M kwè ke se kilòt sou ou w ap sal la, pa vre? Kilòt sou mwen m ap sal? W ap sal kilòt sou ou. Gade pou wè. Hey! Bon, ou mèt poze w. Apre sa? Poze w. Anben w ap bat mwen. Li pa two ta. Pa two ta pou fè kisa? Pou bat mwen? Anpil moun te panse Kadyalòg te mouri, men poutan yo tonbe nan tou. Men kisa ki koz Kadyalòg pa mouri? Èske se Bondye ki epanye l oudimwens kote l soti a? Nou pa konnen. Kadyalòg wi! Non matant, matant, m ap vini m ap jwe domino, ou pa tande domino. Tande sa m di w la? M ale. Sèl sa si l bon pou ou wa wè l tande Kadyalòg ok si l bon pou ou wa wè l. Enben Kadyalòg sa a fèt nan Latibonit, nan yon zòn yo rele Vèrèt. Misye an gwo, misye pa senp. Se yon nèg ki ankourajan anpil menm lè dèfwa l fè matant li pale anpil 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 pou ti dam y ap bay pou Dadoun nan. Èske misye renmen Dadoun oudimwens ou pa? Pa gen moun ki ko konnen. Èske se nan telefòn l ap pale avèk Dadoun la? Nou pa konnen. Ann swiv. Mezanmi, m panse ke Kadyalòg pou mwen menm li ta sipoze kite domèn ti dam sa pou l pa rantre kò l ladann li te deja wè l manke mouri sa fè tris anpil. Ey, avan tou madam. M ap tande w. Ou genlè pa pran nouvèl. Nouvèl de kisa? Mwen ap vin ouvè kò la. Wè aprè Bondye nan syèl la, wè ti zòn sa, se mwen k dirije l. Oh waw! Dirije de kisa? Aprè Isenia, pa vre? Aprè Isenia? Yap. Kiyè Isenia? Ou pa wè l devan w lan la? Konnen se yon poubèl manman m gen lakay la l make Isenia. Gade yon limenna san zèl. E vre? Gade! Ou pa wè zèl la? Wè madam, pwochèn fwa n ap rankontre a de, m pa kache di w. M ap met nan lavi w, m ap bat ou. E vre, jan w di m nan, w ap bat mwen? Wi. Ou pa panse m ka fè w vole lougawou gran jounen? Nou pral wè sa. M ta swete sa. M pral montre w mwen menm avè w kiyès ki pi lougawou. M pa gen tan pou m nan kanpe pale avè w. Ok, babay. Ah, kiyès ki nan mare sa la? Bonsoir. Madanm, hey, tèt chaje. Chita, chita, pitit. Kòm pa janm wè w, kòman w ye? M la, e ou pou m ta di m pa janm wè w, ou konnen m pa mache. Sa w regle pitit? M la, m ap tann jou yo pou m ale M wè de jou an jou pi bèl w ap pi bèl. E ou menm? Ayiti a genlè bon pou ou. Mwen menm lè m te vini an, ou te wè jan m te ye. Kounye a mwen m pi mal. Anyen k posib, pitit. Sa w regle menm? Konnen m la. M ap gade apre lòt yo. E pitit, ou pa tande ti nèg andeyò a pran bal, sa k pase menm? Avanyè ti nèg la fèk sot andeyò, li gentan pran bal lan kisa l ye? Papa ou fè m vin la, sa w ap di m nan di m di papa. Ah monchè papa, e pou ou m vin la pase m konnen e ou konnen akoz de nan renmen fanm m renmen. Ti dam nan e Jesi. Manzè te M ap pale, m kwaze avè l. Nan pandan m t avèk li Kendji an. Nan m ap pale a manzè men. Nan m koze, m ap koze a manzè, ou konnen m renmen fanm anpil men. Nan manzè nik touche m sèlman men. A kounye a la bagay yo pa bon mwen menm. Kòm m konnen ou ki pi gran ougan nan zòn nan la men. M vin kote w. Pase pou fon bagay mwen pase senti m bagay men. Lè l te touche w la sa w te genyen, sa w genyen menm? M pèd konesans baz. Pandan m al lakay mwen m tonbe baz. Monchè, mwen m gen sa pou m te di w, kòm nou menm nou pa tande lè gran pale sou zòn nan. Lè gran ap pale nou, nou pap tande l. Afè renmen fanm sa fò kite l frè m. Papa e pa konprann m pa konprann ou non menn men m oblije menn paske ou konnen lè nèg renmen anpil fanm nèg chanèl menn oblije bon banm moto sa misye fè menn sa manzè fè a menn wè se bagay se ti sa banm pwoblèm menn. Enben w tap mouri. Ah m pa baw manti m pa konprann mwen menm non menn. Men mwen si m regle yon bagay pou ou èske wap kite afè fanm sa yo menm pran tèt ou mwen menm ou wè mwen menm depi m fè yon bagay yon fwa pou ou ou pa koute m ou pa tande sa m pap regle anyen pou ou ankò frè m. Sa w konnen papa, mwen menm m konte sou ou e m konnen wap banm rezilta a nan 2 ti chèz. Ok m pa gen pwoblèm non, kilè w vle? Sa vle di banm di w, banm di w, men gon bagay, bon w konnen nèg pa ka ret san fanm tou menn. Fò w konprann mwen, sa vle di fò w fè yon bagay kòmsi wap geri bagay la menn fè m jwenn yon soulajman, yon beny. Ah sa yo menn pou bagay la soulaje menn. Men ou konnen m pa ka pa gen fanm menn. Wi, m pa di w pa gen yon grenn fanm, men ou pa ka ap mache depi se yon fanm ou wè ou fou nan. Ah monchè. M ka gen yon 5 menm lè m pa gen anpil bagay sa. M ka gen yon 5. Ou konnen menn fòje menn pase. M ap regle sa pou ou frè m. E piti katye a wi m ap fè sa m kapab. Bon, m remèsye w anpil wi papa. Kenbe sa l ye. M pa konn kilè w ap vin kote mwen. Bon, kilè w ap disponib menm? Mwen la, m la chak jou. Enben ok, kòm ou la chak jou, m ka vin nan semèn nan. Enben ok patnè m. Pa gen pwoblèm non patnè m. Enben m konte sou ou. Enben ok. Ya. M pa rete non men. Menm la kounya la m tèlman vin nèf la baz, m leve tou nèf, dan ban m gen dyab sou mwen, nan la baz. Gon bagay m pral fè la paske fò m tire revanj baz. Paske sa manzè fè m nan fò l peye l kanmenm. Wè Jessie, menm lè m te renmen l se vre, men m pa ka pa fè fize manzè mwen oh. Sa manzè fè m pase la, nan akoz de senti la, kana si m pat gen lajan an mouda m la. Men pou m voye fè revanj pou m pran beny mwen menm. Sa m tap fè? M tap pran m tap tou mouri? A nan bagay konsa. E fò m fize manzè kanmenm, fò m jwenn jistis mwen kanmenm. Ki moun sa? E kiyès sa? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. W ap fè bèl moun? Non. Ok. Enben chita non. Ok, mèsi. Jodi a e pa travay m vin travay. Ok. Se jis yon enfòmasyon m vin mande w. Si tankou la ou bezwen touye yon moun, ou pa ka pran l pa maji, ki lòt fason w ka pran l pou l mouri? Gen plizyè fason. Ou di m li pa pran nan bal? Non. Non, gen pwazon, gen yon lòt bagay ankò. Men, m ap jwenn solisyon an nan men w? Wi, w ap jwenn solisyon an. Men, fò w ta ban mwen valè de 800 dola pou m ta fè yon pwazon pou ou. M pa gen pwoblèm. W ap sèlman di m ki jou, epi m ap pote kòb lan epi pou n travay la. Ou mèt vini demen si Dye ve. Ou mèt vini ak kòb la demen si Dye ve, m konpoze yon pwazon pou ou. Pa gen pwoblèm. Byen. M ap vini demen si Dye ve. M gon lòt bagay m t ap di w ankò. Sou konbyen tan yon moun ka renouvle yon pwen li te pran? Plizyè de pwen. Gen yon pwen ki tèlman danjere, ou pa ka ap mache renouvle l konsa non. Ou konprann? Ou sonje pwen ou te ban mwen an wi. Ah, ok, ok. M konnen, m konnen, m konnen. Men m bezwen vin fè l pi fò. Pi fò? Men la, se ou menm ki pou degaje w. Mwen m ka, sa a, m ka, sa pa m nan, sa m te ba w a l ka renouvle. Mèt di l, èske l ap pran tankou anpil tan, 1 an, 2 zan, bagay sa yo? Non. L ap renouvle. Li kapab. L ap renouvle? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Enben, ok. N ap wè demen si Dye vle pou bagay la, wi. Enben, ok. Piga w pa vini, non. M ap vini, m ale. M t ap sòti, m p ap sòti, tande. Dakò. M ap ret tann ou. Se, Limena sa yo mezanmi, yo danjere nan peyi a. Oh, se fo zong, fo cheve pou yo ka manje gason. Pou yo ka manje gason mesye. Kòm se pa mwen menm, se dyab la k ap fè travay li. Bondye ou wè yo, Bondye. Se pa mwen menm non, se dyab la k ap fè travay li. Kite yo fè travay yo frè m. Enben kòb mwen m ap defann avè yo frè m. Wi! Jan m di w la cheri, m ap sèlman aranje sa epi mwen menm pou m konnen kilè pou m ka fè rankont lan. Wi, men sa wi. M gon moun ki m ap wè w talè la. Maestro! Sa ki la wi? Poze. Mwen chita tande. E gason a gason. Ah, nou pa gen pwoblèm monchè. Sa pase menm? Nou la n ap gade patnè m. N ap swiv. Monchè men sa w konnen pase la. Monchè, ou konnen ou nan domèn sa yo lontan tou, ou ka gen yon ide de chak bagay. Ok, ok. Monchè, m gen ti mennaj mwen an la, men li mande m pou m al fè konesans avèk kouzin li. Bon, mwen menm, bagay sa a, m ap doule, doule tèt m pou m ka fè l byen, men talè a m ap pale avè l la, e li menm li repete m ankò. Men ban m yon ti ide, ban m yon ti. Ou ta vle l fè bliye sa? M ta vle bliye sa. Paske frè m, m p ap ba w manti, kontrè m bon moun nan, m chacha. M chacha. Si m wè kouzin nan bèl, mezanmi. A wè je, si m wè, si kouzin nan bèl, fò m ka mete tòk monchè. E sa l ye wi. An pasan mwen te kwaze avèk Jesi wi, kot li te soti la, pa di m se lakay ou non. Gen de bagay ou pa ka pale non. Lakay mwen li te vini, ou konnen se, m pa ka pa ba w manti menn. Lakay mwen li te vini. Vwala, vwala, vwala. Monchè, bagay la tris. Bagay la tris, m pa konn si w pran nouvèl sa de kadyalòg yo lage atè a. M tande sa. Yo lage kadyalòg atè papa. Se yon achte pou si. Imajine w, Dadoun ki te renmen avèk kadyalòg. Mwen pa konnen si e bon renmen an, si e renmen pou l te ka manje misye. Ok, ok, ok. Ala! Ou konnen pre Dadoun. Paske menn son achte pou se li. Jan m di w la menn, Dadoun se zanmi Jess li ye, kounya Jess esplike li fè a. Kounya la Jess menm ap achte pou se, kounya li voye al tire sou ti gason an menn. Men m pa pou manti, misye te gen 100 pou 100 chans pou l te mouri. Paske se nèg andeyò li ye ki fè misye pa mouri. Monchè, sa m di w la menn se yon bagay ki tèlman grav li ye. Antouka. Men matant la t ap pale l anpil wi. Medam sa yo. Vrèman, li pale l anpil se vre, men se tèt di l. Bon, mwen panse kounya si kounya la li wè li arive pran bal nan zòn nan, mwen panse ke li ka omwen poze l. Wi, misye ap poze l kounya monchè. M panse li ka omwen. Wi pitit, se mwen k fè yo ba l bal la.